Mwen di bonswa a chak zanmi, chak frè, chak sè ki toujou konekte ansanm avèk nou, ki vrèman ankouraje yon moun abòne, ki vrèman ban nou yon konsèy pou nou kapab avanse vè lavan. Mèsi anpil e vrèman jès ou yo vle di anpil bagay pou nou. E jès ou yo vo plis ke lò pou nou. Nou beni non Bondye, nou egzalte non Bondye, paske li fè nou itil pou ke nou kapab ede lòt moun ki nan antouraj nou avanse nan refleksyon yo, pouse plis nan kesyon solidarite a, pouse plis nan inite a. Nou menm, nou renmen lè moun kritike nou. Lè w kritike nou, ede nou pou ke nou kapab fè bagay yo pi byen. Pale avèk nou e ofiramezi nou ap amelyore. Poukisa nou vle amelyore? Pou nou kapab sèvi kominote nou plis, legliz nou pou nou sèvi li pi byen, lekòl kote ke nou ap anseye pou nou kapab anseye pi byen, lye kote ke nou ap travay nan domèn dwa moun pou ke nou kapab fè li avèk plis lanmou, pi byen toujou ke jan ke nou vle fè sa. Mèsi anpil paske ou toujou la pou konseye nou. Zanmi ki kwè nan nou yo, mwen voye yon gwo salitasyon pou nou e m renmen nou anpil, anpil. M pase pou ke mwen kapab pale ansanm avèk nou, pou m kapab di nou, kontinye ankouraje chak moun k ap fè sa ki byen, ankouraje yo. Mwen menm, se yon bagay ki vrèman Bondye fè m kado, depi yon moun fè yon bagay m pa jalou, pou m kapab felisite w, pou m kapab ankouraje w lè w ap fè sa ki byen, pou mwen kapab toujou, kapab sèvi pi byen toujou. Mwen salye ekonomis Etzer Emile pou gwo travay ke li ap fè a, lòske nou toujou ankouraje li, e vrèman li toujou pran sa a kè. Kenbe la, ekonomis Etzer Emile. E nou p ap janm sispann remèsye tout moun ki kontribye nan nou, tout moun ki kwè nan nou, tout moun nan yon fason ou lòt ki toujou konn fè nou ti remak yo. M gen yon sè m ane 2025 lan ki make m on ne peut plus. Yon sè an Christ. Ke Bondye kontinye beni w plis davantaj. Sè biyolojik mwen yo, frè biyolojik mwen yo, mwen renmen nou anpil e mwen salye nou. Mèsi paske nou toujou ap konseye nou nan travay la pou ke nou kapab fè li pi byen toujou. E nou di mèsi a tout moun ki kontinye fon zanmi abòne avèk nou. Epi ankò chak fwa nou ap gade lanmou elèv yo genyen pou nou, sa vrèman ban nou yon enèji plis pou ke nou kapab kontinye mete bèt sou nou, fòme tèt nou plis toujou pou nou kapab sèvi. E vrèman, si ke Bondye wè vrèman nou pral ògeye, nou p ap vrèman obeyi avèk li tout bon vre, ke nou pa jwenn vrèman nan sa ke li ap ban nou yo. Men si Bondye lavi a nan syèl la wè ke nou ap imilite, nou ap toujou mete nou o sèvis kòm dè sèvitè, ke nou kapab genyen plis pou ke nou kapab bay. Wi, nou egzalte non Bondye yon fwa ankò, paske li toujou la nan lavi nou, toujou mete de moun espesyal, de moun ki vrèman espesyal pou nou, ki vrèman renmen sa ke nou ap fè a. Nou beni non Bondye. De pèsòn espesyal. Yo vrèman, nou vrèman, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil. E vrèman, sa ankouraje nou plis toujou. Travay n ap fè a, pale solidarite, se yonn. Viv solidarite a, se de. E mwen toujou renmen sa. Pandan ke m ap bay, e mwen menm mwen resevwa egalman. Premye sa ki make m, mwen salye li nan demè silans li. Li, pandan li di m mete yon mityèl kanpe, epi li chèche dokiman sou la solidarite, li bay mwen. E vrèman, lide sa ap boujonnen. E nou si e sèten avèk gras Bondye, ide solidarite sa gen pou kapab mete anpil lòt bagay o benefis de la kominote. Si nou ap gade kòm refleksyon, Desalin ki pa te avanse, ki pa te vrèman edike nan jan ke nou edike jodi a. Li kite peyi sa, li batay, li fè nou lib. E nou menm, kisa nou ap kite pou lòt jenerasyon ki ap vini yo? Èske nou ap kite jan ke bagay yo ye a, nou pap pran konsyans pou ke nou ka met tèt nou ansanm, fè yon inite? Inite nan divèsite. Ann pa gade nou pi bon pase lòt, ann nou chita ansanm. Depi nou chita ansanm, gen anpil bagay ki kapab rezoud. Lè nou chita ansanm, gen enterè nou yonn ap aksèpte pèdi enterè pou lòt pou ke nou kapab viv nan amoni e dan linite. Dan linite ke Bondye kapab konsome nou. Paske sè le byen. Tout sa ke nou ye tankou yon kò, kò nou gade kò nou kòm imaj la, nou yonn bezwen lòt. Je bezwen nen, nen bezwen zòrèy, zòrèy bezwen bouch, bouch bezwen dan, dan bezwen kò a, men, pye, eksetera pou nou kapab avanse. Sa di nou menm tou an nou pran menm modèl inite sa, natirèl ke Bondye mete nou kap viv ansanm, nou kondane pou nou viv ansanm, malgre divès nou, pou nou kapab avanse ansanm nan wout solidarite a. Se inite, solidarite, lanmou, se sa ke nou pwone. Kèlkeswa kote ke nou ye, n ap wè anprent sa yo toujou make. Paske ti nonb de jou ke nou vin viv la, li pa anpil. Mande Bondye pou li kapab montre nou kòman pou nou aplike kè nou, pou nou mache nan sajès li a. Pou nou viv, pou nou kapab fè plezi a Mèt lavi a. E Bondye p ap manke pa beni nou. Mwen salye yon zanmi ki toujou di nou, a nou toujou gen de mesaj vrèman espirityèl ke nou ap pwone lòske moun ap tande videyo nou yo, yo toujou jwenn anpil bagay espirityèl. Nou di Bondye mèsi e nou remèsye paske ou fè nou remak sa. Zanmi an e toujou premye moun ki pou gade videyo nou yo se li. Mwen pa di non ou paske m pa t mande otorizasyon an. Ke Bondye kontinye beni w davantaj e pou l fè w kapab plis eksele toujou dan domèn avokati la. Jan ke ou kòmanse trè rekoni pou Bondye kapab fè ou toujou plis rekoni toujou nan mond bazòch la. Kenbe la, ou pa lage frè m. Sa vrèman ankouraje nou. Sa nou ap kite pou ou toujou ankouraje yon moun ki ap fè sa ki bon. Pa dekouraje e nou ap pote remak yo, toujou fè li pa de sa avèk anpil lanmou e konsa nou ap fè bagay yo pi byen. Epi an nou bat pou nou kab viv nan renmen yonn pou lòt, chak fanmi yo. Tout sa ki divize nou yo, yo ap pase, men lanmou an ap toujou rete, bòn renome ap toujou rete. Kisa nou ap kite nan tèt moun ki ap vini yo, kisa ke yo pral di de nou lòske nou pa la ankò? Nou chak ki la, an nou reflechi sou sa pou nou kite yon bagay, yon zouti pou jenerasyon k ap vini, pou yo kapab transfòme. Kenbe fèm, pa lage. Mwen renmen nou anpil. Kontinye fè Bondye konfyans, li pawòl Bondye a, e nou ava jwenn vrè limyè a, vrè sajès la ava jème kè nou, ava jème tout sa ki nan nou. Nou ava pwospere a touzega, menm jan nanm nou ap pwospere, pou nou kapab pote bon fwi pou laglwa de Dye. Ke Bondye kapab beni nou an abondans. Se frè w, Belizaire Dieudonné. Kontinye abòne avèk nou, kontinye ankouraje zanmi nou yo abòne avèk nou. M renmen nou anpil. Mèsi.